Easy Mike, ton an ke w ap itilize pou w pale a, brother, li deranjan. E si w al regade w, brother, si w gen konsyans, fòk sa fè w mal. Paske nòmalman, moun ki edike gon jan yo abòde kesyon yo. E nan ka sa a, m pral di w konsa, w ap akselere twò vit. Fon ti relax, brother. Fò ale dousman, sa ladann tou. Easy Mike, ban m di w yon bagay. Ti John tou koupe sa. Lè w se yon jèn gason ki edike, ki fòme, k ap evolye nan HMI, fòk ou pridan nan aksyon w ap poze, fòk ou pridan nan sa w ap di, fòk ou pridan nan sa w ap fè. Klè. Klè, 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 klè. Ou wè sa w fè a la a, ou soulve fanatik Maestro Richie depi lè l te fenk kòmanse pou rive kounye a la kont ou. Ou soulve fanatik anpil lòt mizisyen kont ou. Paske gen plizyè mizisyen ki fache, ki gen dwa pa eksprime mekontantman yo a. Men gen anpil mizisyen ki fache. Gen de nèg ki di si w ka fè Maestro Richie sa, w ap vin fè yo sa tou. Bagay grav wi John. Epi youn nan bagay ke w pa konnen, jodi a w gen chans pou nan Zenglen. Kiyès youn nan moun ki konstwi Zenglen sa a e ki mete gwo pwa nan balans Zenglen sa a, li se Maestro Richie. Aktyèlman w nan Zenglen, pa enkyete w gon pil mizik y ap pral fè w chante se mizik ke Maestro Richie fè. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok!